Bonjou, bonswa tout moun ki pral gade videyo sa. E nou deja di mèsi a ou menm ki pral pran tan pou gade videyo a. Si w poko abòne avèk chèn YouTube la, tou pwofite fè sa kounya a, epi pa bliye pataje videyo a, like li. Nan videyo sa nou pral pale de yon bagay ki trè enpòtan ki se copyright. Kòman ou ka retire copyright nan yon videyo san w pa bezwen efase videyo a. Ok, kisa ki copyright? Se yon kote moun nan ale li anrejistre kòmsi pwodui l genyen an, swa yon mizik, swa yon videyo, swa yon imaj, li anrejistre l, ke imaj sa se pou mwen li ye, ke lòt moun pa gen dwa itilize l san ke mèt pwodui a pa bay otorizasyon pou yo itilize l. YouTube menm, kisa l fè? YouTube respekte sa. Pa egzanp, lè moun nan gen mizik li, li anrejistre l kòm etan se pa m li ye, ou menm si pa egzanp ou pran l, ou itilize san moun nan pa konnen, YouTube ap anonse w sa, l ap di w ke ou gen copyright sou videyo la. Videyo sa li gen dwa e yo pa ba w posiblite swa pou monetize l, yo gen dwa mande pou efase l. Tou sa depan de kantite ou itilize a, tou sa. Ok, kòman ou ka fè sa pou retire copyright, pa egzanp, yon mizik ou te itilize ki gen copyright sou li, kòman ou ka fè pou retire l san ou pa bezwen efase videyo a? Kisa w fè? Ou prale sou chèn YouTube ou a. Aktyèlman la, mwen sou paj YouTube mwen an. Kisa m fè? M klike sou kote ki gen foto pwofil mwen an, epi mwen klike sou YouTube Studio. Ok, imedyatman m vin sou paj mwen an, YouTube gentan notifye m. Li fè m konnen ke m gen yon videyo ki gen copyright sou li. Kisa m ka fè pou m retire copyright nan videyo sa? Men, sa se videyo m genyen ki gen copyright sou li a. M itilize yon mizik Don Roche, li gen copyright sou li. Epi la tou, yo di m ke videyo m nan li p ap ka monetize paske li gen copyright sou li. Ok, pou m retire copyright lan, kisa m fè? M klike sou videyo. Apre lè m klike sou videyo, yo ban m tout lis videyo m genyen ke m te pibliye sou chèn mwen an deja. La ankò, yo tounen anonse m ankò ke videyo m nan li gen yon copyright sou li. Kounya, pou m retire copyright lan, kisa m pral fè? M fè doub klik sou videyo a. Epi videyo a ouvri. M fè doub klik sou li, epi videyo a ouvri. Lè m fin fè doub klik lan, kounya m ale nan editor. M klike sou editor, li vin ban m. Ok, sa se videyo m genyen ki gen mizik copyright la sou li a. Kounya la, apre m fin klike sou editor, li lage m nan mizik ki gen, li lage m nan videyo ki gen copyright sou li an. Kounya m pral klike la. Kòm nou konnen senbòl sa ki se mizik oubyen audio, mwen ap klike sou li. Lè m fin klike sou li, m ap fè doub klik sou audio. Don't rush, slow touch, brown and white. Sa se mizik copyright la. Kounya la, kòm n ap gade la, yo di m ke videyo m nan li p ap ka monetize paske li gen copyright sou li. Epi la, mwen gen de opsyon. Premye opsyon ki se erase audio, ki se efase audio a, kite videyo m nan san audio, oubyen m ka ranplase l a yon lòt audio. M ap chwazi dezyèm nan ki se ranplase audio. M pral ranplase l pa kèk mizik YouTube bay gratis, ou ka itilize yo gratis san w pa bezwen peye anyen. Mwen ap chwazi premye a ki se sa. M chwazi audio sa, epi m ap klike sou Add to Video ki se ajoute nan videyo, epi m ap klike sou Save Change ki se sovgade an franse. Epi m klike sou sovgade ankò, epi videyo m nan ki vin gen yon lòt audio ladan, li pa gen menm audio m te, premye audio ki te gen copyright la, li pa gen l ankò. Sa ap pran kèk minit aprè pou wè lòt odyo a moute. Kòmsi li p ap tou moute, li p ap tou moute otomatik. Aprè kèk minit w ap jis wè li moute. M ap montre nou l nan fen videyo a. A few moments later. A few moments. Men videyo a kounya, li pa gen okenn copyright sou li. Epi lè m jwe l tou, m ap wè nouvo mizik m te mete a, e li menm k ap jwe. Men li. Videyo a pa gen okenn copyright ankò, epi li vin gen yon lòt mizik ladan. E mèsi a ou menm ki te gade videyo sa, epi pa bliye pataje l avèk fanmi w, zanmi w, mèsi.